Ok. Vin lakay nou kounye a, gen 5 nan nou ki la. Sou TikTok, m ap fè live sa. M p ap ka gentan resevwa, pran okenn kesyon. M pa kwè n ap kapab poze kesyon non plis, paske m ta renmen pase moman sa, pa plis ke 30 minit avèk nou pou mwen pataje sa m gen pou m pataje avèk nou an. Toujou kòmanse chak prèch mwen fè, m chante chante sa a, pou m mande Bondye pou Bondye gide mwen. Paske li trè enpòtan pou Bondye gide yon pastè, pou pastè a kapab pale selon sa Bondye vle l pale. Panse nan moman sa n ap viv la, se yon moman ki chaje avèk emosyon. Se yon moman kote ke yon òm ta renmen di sa l ta renmen di. E menm kote a tou, gen moun yo ta renmen tande sa yo ta renmen tande. Donk, men genyen yon bagay ki enpòtan deyò a, nou pa ka ekate reyalite a. Nou pa ka fè kòmsi reyalite a pa egziste. Si nou fè sa, n ap nan pwoblèm. Ok? Donk, ou wè, kounye a la, m pral mete nou nan reyalite a. Paske de yè a jodi a, li ban m ase pou mwen kapab vini devan nou, pou mwen pale nan yon sans, an konsideran reyalite ke nou anfas la, ok? Donk, se la li la. Sa fè wè, m ale, si w ale nan whitehouse.gov, ki se sit entènèt Mezon Blanch lan. E se la prezidan Trump li menm li mete tout enfòmasyon li, tout bagay li vle mete. Si nou ale la, n ap gen tout enfòmasyon ke nou bezwen yo, n ap konnen tout sa, tout plan, tout bagay yo vle fè. E li la, li pa an kachèt. Ok, nou menm ki bezwen konnen, ki bezwen aprann, gen yon seri enfòmasyon, menm lè yo an anglè, sit entènèt la, li menm li tou ede nou konprann kòman pou nou tradui enfòmasyon sa yo. Lè w ale, lè m ale la, li genyen esansyèlman, li genyen pati sa yo. Li genyen kote ki pale de nouvèl, li genyen kote ki pale de pwoblèm, kwè pwoblèm ke yo vle rezoud, li vin avèk priyorite yo, e se la m gen m ale talè. E gen lòt kote ki pale de administrasyon, ak kiyès moun ki nan administrasyon l, eksetera, eksetera. So, m vin la, paske sa m pral pale yo, se esansyèlman li gen rapò avèk sa li menm li gentan mete deyò yo. Bon, kounye a la, si m ta bay yon opinyon, se ke li parèt esansyèlman avèk fòs. Li parèt esansyèlman avèk fòs yè. E nan yon rezime, m ap di w fòs ke l parèt yè a, sou plan imigrasyon, ni moun ki Ozetazini viktim, e ni moun ki andeyò dèzetazini viktim. E m swete m ka eksplike sa m di a nan sa m pral di talè la yo. Donk, m te di nou lè n ale nan paj entènèt Mezon Blanch lan, w ap wè ki youn ki di nouvèl, youn ki di administrasyon, avèk moun ki di politik ke yo menm yo ap fè a. So, si w ale nan nouvèl la, li esansyèlman moutre w tout bagay ke la Mezon Blanch li menm li vle pataje avèk moun. Ok, si w ale nan administrasyon, li moutre w tout moun li yo, ok? Epi tou, men jodi a la, m vle ale avèk nou nan politik yo, ok? So, kounye a la, m ap gade, m ta renmen nou, bon, m fè l yon jan pi gwo, ok? So, m ta renmen nou wè sa, wè sa li menm li di. So, te gen MAGA, gen MAGA, e kounye a yo vini avèk MASA, ok? Ma, M A S A. An anglè di Make America Safe Again, ki vle di an nou fè Lèzetazini retounen yon peyi ki genyen sekirite ankò, ok? Sa se sa, e ka m te ka tradui mwen menm. Men, ou pral gade, lè li ap pale de sekirite Lèzetazini, li moutre, yo pral moutre ke se migran yo avèk imigran yo, avèk refijye yo, ki pwoblèm nan. Men tout pwen ke li pale yo. President Trump will take bold action to secure our border and protect American communities. Se la li di prezidan Trump li pral pran de mezi vrèman sevè pou li pwoteje e pou l mennen sekirite anndan Lèzetazini pou moun ki ap viv nan kominote yo anndan Lèzetazini. This includes ending Biden's catch and release policies. So sa li enpòtan. Li di, sa y ap pale la, yo di, gen yon bagay kwè kounye a, si moun parèt sou fwontyè la, yo wè, yo kwaze avèk ou, ok, yo ba w yon papye pou al wè yon jij. Ok, e yo di w, men kote pou al abite, oubyen yo gen dwa al abite nenpòt kote, pa egzanp, ok? Men, kounye a li menm li di li sispann bagay sa. Li di pa gen bagay yon moun rantre isi, bay moun nan papye, epi tou di moun nan pou vin wè jij. Moun nan dwe rete andeyò dèzetazini. Sa, li elimine pwosès sa. Li elimine pwosedi sa ki te deja an plas ke Biden li menm li te itilize. Reinstating Remain in Mexico. Sa li fè moun yo pase anpil mizè de 2017 a 2020. Ok? Sa vle di ke retounen avèk politik ki di moun yo dwe rete o Meksik pou yo fè demand yo, yo dwe rete o Meksik pou yo fè demand dazil yo, etsetera, etsetera. Ok, sa pwen sa li, se sa nou te rele sou COVID la, lè te gen COVID, nou te rele sa tit 42 a. So li retounen avèk tit 42 a ankò, nan yon sans. Li pa rele l kounye a tit 42 non, atik 42 non. Lè l te fè sa, li di ok, kounye a gen COVID, nou mete tit 42 a an aplikasyon paske nou pa vle moun ki ap rantre yo vin bay Ameriken yo COVID. Ok, so li te itilize sa, men kounye a pa menm itilize, menm li di yo retounen avèk li ankò. Lòt bagay la li di building the wall, moute mi an. Bagay sa te kòmanse, li rive nan yon pwen, li te desann, kounye a yo, li redi pou yo vin moute mi an ankò. Ok? Ending asylum for illegal border crossers. Li di kounye a, depi yon moun rantre ilegalman. Bon. Sa vle di ke yo deja di tout moun ki pral rantre, moun yo pral rantre ilegal, paske li deja fèmen fwontyè la. Li deja, aplikasyon ke moun yo konn itilize pou yo vin mande azil la, li deja fèmen aplikasyon CBP One nan. Kounye a, so sa vle di ke nenpòt moun ki ta ap bat pou rantre sou fwontyè la la pou ap vin mande azil, li otomatikman konsidere sa kòm yon akt ki ilegal. So li sispann. So si w moun Meksik kounye a la, moun nan ap tann pou l ta mande azil, yo eksplike ke sa yo sispann li. Yo sispann vin mande azil. Paske pou yo menm tou, ok, pou yo menm tou, depi w gentan rive Meksik ou vin mande azil, li ilegal. Depi w gentan rive Meksik ou vin mande azil Ozetazini, pou yo menm, yo di li ilegal. Sa sa vle di? Nan sans, paske yo di ou pa, yo vin avèk yon politik, yo te vin avèk yon politik, ke si w pase nan plizyè peyi, ou ta dwe mande azil nan peyi sa yo. Menm o Meksik, yo di ou ta dwe mande azil. So, kounye a li menm, yo ap pale la, si w vin mande azil la, li deja twò ta. Lòt bagay li di, cracking down on criminal sanctuaries and enhancing vetting and screening of aliens. Bon, cracking down criminal sanctuaries la, pa konnen sa l vle di la. Paske gen anpil vil Ozetazini, gen anpil eta Ozetazini, yo panse eta sa yo bay refij, bay kenbe kriminèl yo ke y ap chache yo. E kounye a yo di yo menm yo pral batay, yo pral dèyè kriminèl yo ki nan tou kote yo ye, kote yo kache yo. Ok, ki nan zòn kote ke yo ta dwe, yo pa ta dwe Ozetazini. Lè l ap pale, l ap pale de Chicago, l ap pale de Portland, Oregon, l ap pale de St. Louis, Missouri, l ap pale de New York City, New York, New York, l ap pale de Boston, Massachusetts. L ap pale de yon seri de zòn kote ke moun ki majistra yo, yo menm, yo genyen yon politik ki relax, ki pa al anmègde moun. E kounye a menm yo di yo pral dèyè kriminèl sa yo. Kounye a, definisyon kriminèl, se la nou gen pwoblèm ankò. Paske jan nèg yo defini kriminèl, se pa jan ou menm avè m ta ka defini kriminèl la. Paske yon moun ki pase sou fwontyè la, yon moun ki te itilize CBP One pou antre sou fwontyè la, yo konsidere ou vini ilegalman. E si w vini ilegal, yo konsidere moun yo, ou se yon kriminèl, ou fè yon krim, ou konprann? Ou fè yon krim, se yon krim li ye, dèske ou travèse fwontyè la konsa, eksetera, eksetera. Men gen gwo kriminèl tou ke y ap pale de yo. Nan zye ameriken yo, yo panse se gwo nèg ki nan gang yo, gwo nèg ki tiye ameriken, gwo nèg ki ap rantre avèk dwòg, gwo nèg k ap fè yon seri de bagay ki pa sa. Yo panse se sa. Depi se sa ou di, nèg ki ap vin fè kadejak sou ti ameriken yo, moun ki ap vin fè yon seri de zak ki nan gang, ki nan dwòg, ki nan bagay. Depi se sa ou di ameriken, ameriken yo, yeah, yo di yes, ann al dèyè kriminèl yo. Men vwala ke se lè bagay yo rive an aplikasyon, Se lè sa a ou wè ke kriminèl yo t ap pale yo, se ti malere, ti malerèz ki rantre isi, ki pase tout peyi sa yo, ki fè tout efò ke yo te kapab pou yo antre isi, pou yo kapab jwenn yon vi miyò. Paske se sa Lèzetazini ye, se sa Lèzetazini di li ye, se pou li yon pwen, yon kwen nan lemond lan, kote ke yon moun kapab vini avèk 2 dola nan pòch ou, e apre 5, 10 an, ou genyen nenpòt 100 000 dola nan pòch ou. Se opòtinite sa yo ke yon seri de moun, majorite moun, yo menm yo rantre isi pou yo vin fè. Men se pa jan de kriminalite sa a ke y ap pale a. Kounye a li di, and enhancing vetting and screening of aliens. Sa nan yon sans, sa li menm li bay yon ti ankourajman, paske la, si yo di w yo pral tyeke, yo pral gade moun ki gen pou rantre yo, si moun yo pa genyen dosye kriminèl nan peyi yo, eksetera, eksetera. Sa ta vle di w yo pral kite kèk moun rantre. Donk, kounye a, nou poko konnen, n ap swiv. Men yo di genyen, sa li menm li gen a wè avèk moun ki ap rantre yo. Li gen a wè a moun k ap rantre yo. Lè fini di President Trump's deportation operation will address the record border crossings of criminal aliens under the prior administration. Kounye a sa li di, bagay depòtasyon Prezidan Trump lan, li pral adrese dè milye, dè milye record kriminèl ki te travèse rantre Ozetazini pandan administrasyon Biden nan. Kounye a ankò, mwen di nou gen kriminèl ke Ameriken tout moun konsidere kòm kriminèl, men gen sa yo ke Trump avèk tout nèg ki bò kote l yo, Prezidan Trump avèk tout nèg ki bò kote l yo konsidere ki se kriminèl, ki se manman, ki se papa, ki se de fanmi k ap bat pou yo amelyore lavi yo, e yo ka vin kriminalize moun sa yo, sa k fè nou menm, ok, si gen yon krim ke yo di ke nou komèt, nou menm ki deja Ozetazini. Pito krim sa a, se yon krim kote ke yo di ou te travèse san ke ou pa t genyen otorizasyon, san ke, oubyen jan administrasyon Biden nan te kite w rantre a, se ou te mal travèse. Kounye a, si se konsa, ap gen yon agiman, ap genyen batay. Men, si w al nan Walmart, w al pran bagay ke w pa t dwe pran, ou pa peye lè w ap soti, ou bliye. Si w al nan bat fi, si w al nan bat gason, kounye a si w nan prizon, m ap gade yon seri de moun Fort Lauderdale ki nan prizon, yo mete foto yo, yon seri de moun k al fè yon seri de bagay ke yo pa t dwe fè, al nan batay avèk moun, al fè yon seri de bagay ki pa fè sans, al kondi san lisans, al kondi san asirans, al kondi san machin ou pa anrejistre. Yeah, tout bagay sa yo kounye a la, lè Ameriken an tande bagay sa yo, w al kondi pandan ke w te sou, kounye a yo kenbe w. Kounye a Ameriken p ap gen okenn senpati pou ou, ok, m deja di nou sa. Depi w nan bagay bat moun, ok, depi w nan bagay vòl, depi w nan bagay ap kondi machin ilegalman, a kounye a p ap gen bagay. Kounye a y ap mete w nan kategori tout lòt kriminèl yo. So, nou dwe fèt atansyon. Nou dwe konnen ke nou nan yon sitiyasyon kote ke nou dwe vrèman swiv bagay yo. Li di, the president is suspending refugee resettlement after communities were forced to house large and unsustainable populations of migrants, straining community safety and resources. Sa se yon gwo bagay. Sa l di la, la se yon gwo bagay paske, men sa l vle di. Prezidan an li menm li kanpe tout bagay fè refijye vin Ozetazini, paske lè refijye yo vin Ozetazini, Fòk yo bay refijye yo manje, fòk yo ba yo aksè a lopital, fòk yo ba yo aksè a kote pou yo abite. E sa li vin redwi resous ke kominote yo ta dwe genyen. Sa li se yon gwo bagay. Sa se sa k fè nan El Paso, Texas, mwen menm mwen fè tout sa m kapab pou pa t gen Ayisyen ki t ap drive nan lari El Paso, Texas. Fè tout sa m kapab pandan m t ap resevwa Ayisyen sa yo. Ayisyen k pase yo, dè douzèn e dè douzèn, ki rive anpil, anpil ki te pase, yo ka di w. Kote nou ale, kòman yo rele sa an anglè, above and beyond, nou fè tout sa nou kapab pou Ayisyen yo pa al nan lari, pou Ayisyen yo pa al nan pote bòl ble yo devan Ameriken yo laba a, pou Ayisyen yo pa tounen yon sib pou kominote sa yo kote yo te ye a. M te fè tout sa, m te fè tout bagay sa yo. Men nou konnen gen Ayisyen ki dòmi nan lari ki te drive nan Boston, Massachusetts, pa egzanp. Bagay sa yo pa bon imaj. Kounye a la, se jan de bagay sa yo ke l ap itilize. Ke l ap itilize pou di, ah, pa gen bagay fè refijye vin isi la, vin bay, pou kounye a pou bay moun pwoblèm, pou se nou menm k ap ba yo manje, pou se nou menm k ap ba yo kote pou yo abite, e fini pou y ap fè yon seri de bagay, pou vin fè kominote kote nou, kominote nou yo, pou mete kominote nou yo an danje. Yon gwo bagay. Kounye a li di, "The armed forces, including the National Guard, will engage in border security, which is a national security, and will be deployed to the border to assist existing law enforcement personnel." Kounye a la li di lame a, fòs lame yo, ok? Sa se yon tèm an jeneral li ye, men li desann li, li di gad nasyonal yo. Paske la, l pa ka itilize lame de tè pou fè yon seri de bagay. Bon, kounye a, ann gade kòman batay la ap fèt. Men imedyatman, li pral itilize gad nasyonal yo pou ede ofisye imigrasyon ki sou fwontyè yo pou yo ede sa yo di menas ki egziste a. E menas sa yo di, menas sa atake sekirite nasyonal peyi Lèzetazini. E depi w di bagay sa, depi w di, a, gen yon pwoblèm la, gen yon pwoblèm sou sekirite nasyonal Lèzetazini, Ameriken ap jis kite w fè sa w vle fè. Ok, sa m deja di nou sa. Paske nèg yo li fasil pou yo vini avèk yon bagay, li fasil pou yo vini avèk yon bagay pou yo di, ok, men menas ki egziste la. Menas sa, fòk nou atake menas la, etsetera, etsetera. Ok, so, and then kounye a li di, President Trump will begin the process of designating cartels, including the dangerous Tren de Aragua, as foreign terrorist organizations and use the Alien Enemy Act to remove them. Wi, nèg venezuelyen yo ki fè pati de Tren de Aragua, yo menm yo te fè tenten vre. Yo fè tenten New York e yo fè tenten nan Colorado, ok, sou pandan prezidan Biden te la. Kounye a li menm li di li pral target cartel sa yo, li pral rele yo, li pral pou tout moun konnen ke yo se òganizasyon teworis, e lè l di li pral target, li ka voye misil al kraze yo, li ka target yo, the MS-13, the cartel ki deja o Meksik yo, li ka al dèyè yo vre. Men, lè l pral itilize lame, paske li vini avèk Alien Enemies Act, sa ba l dwa pou l konsidere moun sa yo kòm ènmi, e nan konsidere cartel sa yo kòm ènmi, ebyen lòt refijye, lòt moun k ap mande azil yo, ki gen yon dosye nòmal pou ta kite yo antre, ebyen yo pral bay moun sa yo pwoblèm tou. Moun sa yo, se kòmsi se pral yon efè de domino, moun sa yo, yo menm yo pral sibi, yo pral viktim menm bagay la tou. The department, let me see. The Department of Justice will seek the death penalty as the appropriate punishment for heinous crimes against humanity, including those who kill law enforcement officers and illegal migrants who maim and murder Americans. Ok, kounye a l di, Depatman Jistis Lèzetazini yo menm yo pral vini avèk santans de mò kòm pinisyon pou yon seri de krim ki fèt kont imanite. M pa konnen sa sa vle di, paske definisyon krim kont limanite a, li ka, ou ka mete, ou ka di sa w vle di, ok? Ou ka di sa w vle di. Yon nèg gen dwa vini, yon moun gen dwa ap bat pou l antre avèk de twa pitit li, e yon bagay rive de twa pitit li, tande byen sa m ap di nou an, paske nèg sa yo, yo pa gen okenn, sa vle di y ap vini la, y ap vini san limit, y ap vini san baryè, san yon bagay pou ki bloke yo, yo ka vini avèk nenpòt jan de senaryo pou yo fè sa yo di y ap fè a. Kounye a, yo pale de krim kont limanite, yo pale de moun ki kapab tiye yon polis, yon ofisye kèlkonk ki la, ofisye a la pou li asire li ke lwa Lèzetazini yo, yo menm yo respekte. E la li di nenpòt migran ki ilegal ki tiye Ameriken. Nou konnen genyen yon ka, genyen yon lwa ki pral, misye pral siyen lwa sa a, yon ti dam mwen te di nou ki te ap etidye enfimyè nan inivèsite nan Jòji, e genyen yon Meksiken ki t ap bat pou te fè kadejak sou manmzèl, e pa Meksiken, yon Venezuelyen ki t ap bat pou te fè kadejak sou li nan fevriye ane pase, e li tiye manmzèl. E kounye a gen yon lwa ki pase, I mean, ki pral pase, ki misye pral siyen, paske ni senatè yo ni depite yo gentan vote li, misye li menm gen pou l al siyen pou l fè l vin lwa. E sa li menm li pral bay eta yo, eta yo pral ba yo abilite pou yo menm yo arete yon seri de moun ki fè yon seri de ti krim tou piti e bay ICE moun sa yo. Ok? So, la, bay Venezuelyen sa, sa pa gen agiman ladan ni. E kòmsi misye gen rezon. Apre sa, kounye a, m sot pale nou de MASA sa, ki vle di Make America Safe Again. Kounye a, m pa pral nan sa, Make America Affordable and Energy Dominant Again, m pa pral nan sa. M te vle priyorize ti moman sa m t ap fè avèk nou an, pale esansyèlman sou sa k genyen a wè a MASA, Make America Safe Again, e nan tout sa l sot di la yo, pou fè America vin safe again, ou dwe kontwole fwontyè la, ou dwe kontwole yon seri de moun ki deja anndan Lèzetazini. Ok, so, ann nou regade ankò. Ok, premye bagay m sot pataje avèk nou, se kote l pale de kanpe tout sa l rele illegal entry. Halt all illegal entry. Sa vle di ke tout moun ki Meksik kounye a la, ki ap bat pou yo rantre Ozetazini kounye a la, li konsidere yo kòm antre ilegal. Paske li pa ba yo pèmisyon. Ok? CBP One nan, li stope CBP One nan. Gen moun ki te gen randevou yè nan CBP One, depi sou Biden. Biden genlè an kachèt tou li menm, li te deja stope CBP One nan. Ok, pou di se, bon, m pa konnen poukisa. Gen moun maten an ki te gen randevou, yo parèt, yo moutre randevou yo, ofisye sou fwontyè la di yo, n a wè ankò. So, CBP One nan, li kanpe. Ok, so, moun ki Meksik kounye a la, sa m t ap di nan kòmansman, nou frape. Nou frape pa aksyon sa yo ki pran sou papye yè. E sou papye, wi, paske se yon aksyon ke li pran, li di, ok, fwontyè fèmen, CBP One pa alamòd ankò. Ok, li annik pran, li fini. Donk, la, moun ki Meksik yo, si nou pa genyen yon boulo, yon mwayen, yon bagay kèlkonk pou nou fè pandan nou Meksik, lavi a pral vin pi di pou nou, ok? Donk, kounye a, fòk nou reflechi, fòk nou panse avèk sa nou dwe fè ki nòmal pou kapab ede nou avanse, ede nou siviv pandan nou o Meksik la, paske nou pa konnen pou konbyen tan li pral fèmen fwontyè la. Li retire CBP One nan. So, CBP One nan kounye a la, gon seri de moun, Biden li menm te apwouve depi, ann di depi jiyè ane pase. Biden pa janm bay moun sa yo otorizasyon vwayaj la. Pa janm bay otorizasyon vwayaj. E gon seri de moun ki ap tann pou yo menm pou yo ta jwenn approval, bagay sa pa janm fèt. Ok? So, gen anpil moun ki te panse Biden a la dènyè minit t ap fè yon bagay. Biden pa fè anyen. Sanble depi Biden pèdi, bon, m di w, m pa engra, non. M pa engra, m konnen sa Biden fè. Ok, m pa engra, m pa ta ka engra pou sa l fè pou Ayisyen yo. Men mwen menm, mwen kritike li pou jan li trete dosye Ayiti a. Pou yon seri de gang ap mache, ap pyafe sou moun konsa, pandan 4 an, Biden pa fè anyen. Pandan gen anpil senatè, gen anpil depite k ap rele dèyè li, fè yon bagay pou moun sa yo. Ou pa ka kite pou gang ap mache sou moun konsa. Ou pa ka kite gang pran yon peyi konsa. Biden pa fè anyen. So, lè Biden kounye a aksepte swa papa, manman, yon seri de moun rantre isi, kounye a dekonekte fanmi yo, kounye a la gen manman ki isi, papa avèk timoun yo an Ayiti, gen papa ki isi, pitit yo an Ayiti. Kounye a dekonekte, kounye a yo fèmen CBP One nan. Paske Biden li menm, depi se nan moman eleksyon ki rive, nèg sa rele, yo tout yo pèdi tèt yo, se yo te fokis nan eleksyon, e yo kòmanse fè yon travay ki te bon, ke tout moun te ba yo kredi, e yo pa fini li. E kounye a, men nou nan sitiyasyon sa a kounye a la. So, priyorite nimewo 1 an, m te di nou, se te fèmen. Se te fèmen fwontyè la. Li gentan fè sa. Li gentan an aksyon depi maten an la. Jodi madi 21 janvye 2025. Li gentan fèmen ni. E gen anpil moun ki sou fwontyè la, an palan de nan bò Lèzetazini, ofisye yo, e ofisye imigrasyon yo menm, yo di, m wè te gen yon entèvyou yo t ap fè avè yo, yo di, yeah, nou kòmanse pran yon souf. Ofisye imigrasyon sa yo menm tou, yo menm, yo mache selon sa yon gouvènman di yo mache. Yo pa fè. Kounye a, dezyèm nan, return millions of criminals alien back to their home country. Ok, I mean, li di gen dè milyon, dè milyon de kriminèl. Repete mo sa ankò, kriminèl. Men, n ap rete swiv pou nou gade kòman yo dekri, kòman yo defini yon moun ki kriminèl nan zye pa yo, e ki aksyon, ki jan daksyon ke yo pral kòmanse pran pou pale de moun sa ki kriminèl la. Tout enfòmasyon sa yo, yo soti, se yon rezime ke m ap fè nan sa m sot pataje avèk nou ki dirèkteman nan sit entènèt La Mezon Blanch lan. E kounye a la, te genyen foto sa yo ke yon avoka ke m swiv anpil ki rele Mac Magdin Law Firm, ke li menm li pataje bagay sa, li pataje foto sa yo avè m. Fò m di w mwen menm, si w m ap pale de yon avoka, kit li ayisyen, kit li ameriken, kit li Spanish, m pa gen okenn afilyasyon avèk okenn avoka, ok? M p ap travay avèk okenn avoka. Mwen menm, m ap travay avèk Jezikri. M ap travay avèk Bondye ki ban m yon travay pou m fè avèk pèp sa ki nan pasaj sa ki vrèman difisil e de jou an jou k ap vin pi difisil avèk Trump sa ki moute la. M t ap pale talè a de CBP One nan ki fèmen. CBP One nan fèmen pou moun ki Meksik yo, se ke m wè gen anpil kriye. Gen anpil moun ki rele m k ap kriye, men m pa ka fè anyen pou yo paske pa gen okenn espwa. Pa gen okenn espwa. Sou Biden, te gen yon espwa, se ke gen yon lè yo kapab jwenn lè a. Kounye a pa gen bagay sa. Kounye a, sa fè mwen di nou reziye nou, fè sa nou dwe fè, chache yon ti travay pou nou fè laba a. Si gen yon kou anglè oubyen yon kou espanyòl ke nou kapab pran pandan nou laba, fè sa tou. Travay kòm de benevòl k ap ede, volontye k ap ede nan yon seri de enstitisyon ki tou pre nou an. Bagay sa yo li trè enpòtan. Sa li vin ba nou, li vin ba nou yon sans ke nou se yon moun, nou ba nou sans ke nou ap fè yon bagay pou nou ede imanite avanse. So, twazyèm nan ki priyorite li, reinstate the Remain in Mexico policy. M te pale de sa avèk nou, ki vle di ke politik ki di ke yon moun ki ap vin mande azil, ok, mande azil la o Meksik. Ou pa p rantre Ozetazini pou vin mande li. So, li kanpe abilite pou moun te vini Ozetazini pou vin mande azil. Kounye a, sa m tande, li poko ofisyèl non, sa m tande yo di yo pral fè, yo pral itilize yon mwayen pou yo aksepte yon seri de moun prezante yon ka dazil, paske yo pa ka bloke 0%, pa gen moun ki ka mande azil, paske se pa konsa Lèzetazini ye. Kounye a, yo pral aksepte yon seri de kantite moun mande azil, tande byen wi. Yo pral aksepte yo mande azil e y ap kite yo vini nan randevou pou yo prezante ka yo a. Si yo pase, si yo pase entèvyou a avèk jij la, y ap kite yo rete Ozetazini. Si yo pa pase, yo retounen yo. Ok, ki kontrèman diferan jan l te ye anvan an, paske anvan an, lè w parèt sou fwontyè la, ou di ke ou gen pwoblèm, m bezwen azil, yo di ok, retounen nan 3 mwa, retounen nan 6 mwa, retounen nan 1 an, gen moun jiska 2027, 2028, yo di yo pou yo retounen. Misye li menm li elimine bagay sa, li di yo p ap fè bagay sa. Ann al gade nimewo 4 la, nimewo 4 la di Trump's immigration priority number 4. Nimewo 4 la, priyorite nimewo 4 la, end the practice of catch and release. Sa vle di ke si yo kenbe yon moun, yo fè tout papye ke yo vle fè pou ou, epi tou yo lage w, yo di w vin wè yon jij. Misye di l pa nan bagay sa ankò. Kit yon moun te antre ilegal, kit yon moun te ilegal kòmsi l pa t vle pase devan yon ofisye imigrasyon, oubyen legal si l te itilize CBP One nan, yo konn fè ba yo yon papye, epi tou yo di yo vin wè yon jij, misye di li pa nan bagay sa ankò. Mwen al gade kot nimewo 5 lan ye la. Nimewo 5. Ok, nimewo 5 lan. Priority number 5. Priyorite nimewo 5. Send troops to the southern borders. Voye sòlda sou fwontyè Meksik la. Sa nou te eksplike li ke yo te deja, menm Biden te deja itilize l tou, gad nasyonal. Gad nasyonal yo ale sou fwontyè la, eksplike pou kapab ede lòt ofisye imigrasyon ki laba kont sa yo rele envazyon an. Priyorite, priority number 6, priyorite nimewo 6, designate drug cartels as foreign terrorist organizations. So, nou te pale de sa, kote ke priyorite nimewo 6, misye, se fè cartel yo, yo ba yo dezinyasyon kounye a, pou yo di moun, gwoup sa yo, gwoupman sa yo, gang sa yo, se teworis, se gwoup teworis etranje kont Lèzetazini. E avèk sa, mwen te di nou l kapab itilize menm misil pou l bat, pou l kraze moun sa yo. Nimewo 7, kot nimewo 7 la? Ok, nimewo 7, invoke the Alien Enemies Act of 1798 to direct federal powers to eliminate all foreign gangs. Ok, sa se yon bagay ki byen ba. Vini avèk yon lwa ki te soti an 1798, 1798, pou pran tout pouvwa ke nou genyen, voye yo dèyè yon seri ènmi ki ap bat pou antre Ozetazini. E anpil moun, yo vrèman konsidere sa kòm yon atak, e pa kont gang yo non, e pa kont cartel yo non, men yo panse se yon atak dirèk kont moun k ap bat, lòt malere, malerèz k ap bat pou yo antre, pou yo vin mande azil Ozetazini. Epi tou, n ap fini avèk sa. N ape fini avèk dènye pwen sa. Immigrants right advocates sue President Trump over birthright citizenship executive order. Trump nan tout sa l siyen yè yo, li siyen yon dekrè prezidansyèl tou, kote ke li di, si yon moun, si yon timoun fèt Ozetazini de yon ki pa genyen yon paran ki legal, ki vle di yon paran ki genyen rezidans oubyen yon paran ki ameriken, ebyen y ap konsidere timoun sa kòm yon non-American, ki pa, yo p ap konsidere timoun sa kòm yon ameriken. Ok? Kòmsi si yon manman vini e manman an genyen yon bon viza nan men ni, yon viza 5 an oubyen yon viza miltip, pa egzanp, manman an li legal, men li vin fè yon timoun isi, si papa timoun nan pa gen rezidans oubyen papa timoun nan pa ameriken, ebyen timoun sa a p ap ameriken non plis. Donk kounye a li menm li di bagay sa a nan 30 jou. So sa vle di ke timoun k ap fèt kounye a la jiska le, m kwè le 19 oubyen 20 fevriye, timoun sa yo, yo otomatikman ameriken. Kounye a, si l ta rete konsa, si l pa ta gen anyen ki ta fèt apati de 20 fevriye 20, 21, 22, timoun yo, sa misye di a t ap vin an aplikasyon. Men menm kote li vini avèk bagay sa, nan 2 zèdtan, nan 2 zèdtan, ebyen, avoka ki ap ede, ki ap batay pou dwa imigran yo, yo menm yo gentan pote plent nan lajistis kont misye. Yo gentan kouri dèyè li. E nou gen pou nou wè nan tan k ap vini yo, nou gen pou nou wè nan tan k ap vini yo, bagay sa a li pral jwe nan lajistis. Ok, l pral jwe nan lajistis jiskaske l rive nan lakou siprèm. Bagay ke y ap bat pou yo itilize pou yo di, ok, si, se yon kesyon de jiridiksyon. Paske gen yon seri de diplomat, gen yon seri de ènmi Lèzetazini ki nan prizon Ozetazini, yo menm si yo ta fè pitit Ozetazini, oubyen si fanm yo, si madanm yo ta fè pitit, pa egzanp. Si yon nèg gentan vini ènmi Etazini, li nan prizon. Kounye a menm, anvan l te antre nan prizon, l te ansent madanm li, madanm li fè yon pitit, pitit sa yo p ap konsidere pitit sa kòm sitwayen ameriken. Sa se lwa ki te deja la deja. Diplomat yo, si yo fè w pitit Ozetazini, yo pa, timoun nan pa ameriken. Kounye a menm, yo vle itilize menm bagay sa yo pou yo di, ok, genyen nan konstitisyon amerikèn nan, nan amandman yo ki di, ey, e pa tout moun ki fèt sou tè sa ki otomatikman vini sitwayen ameriken. Donk, kòman li afekte tout moun? Li afekte tout moun paske se gradyèlman y ap pran yon seri de bagay. Jiska prezan, m kapab di w ke yo, misye, li an mach, li ap mache byen selon sa l te deja di yo. Paske premye bagay li te di l ap fè, li te di l ap securing the border, l ap fèmen fwontyè la, e l fè sa vre. E dezyèm bagay li di, li te di l t ap rele, li t ap fè konnen ke gwoup teyoris, gwoup gang ki nan Salvadò, nan El Salvadò, ki nan Kolonbi, ki nan Meksik, gwoup sa yo, Venezuela, l ap rele gwoup sa yo, l ap fè yo, l ap deziye yo kòm gwoup ki, gwoup teyoris entènasyonal, e l te di l ap sispann CBP One lan, li sispann li vre. Sa a li gentan kòmanse avèk fòs la. Gen yon seri de bagay yo te di ki t ap fèt maten an ki pa pase. La a kapab di se yon souf li ye, paske yo te di yo ta prale nan Chicago pa egzanp, yo te di yo pral nan yon seri de vil, yo pral kòmanse mare nèg e kòmanse depòte yo. Sa poko fèt, m pa konn kisa k fè sa pa fèt. So kounye a tout moun ap gade, ok. Donk, men an jeneral, li, si misye, si prezidan Trump ta jwenn libète pa l, san ke pa gen okenn moun k ap rale zòrèy li, san ke pa gen senatè, depite, kou siprèm, jij, san ke pa gen okenn majistra, gouvènè, san ke pa gen okenn moun nan opinyon piblik la ki ap rale zòrèy, monchè, li t ap dechennen vre. Li t ap dechennen. Bon, nou menm, ba nou kèk konsèy ke nou dwe nou menm fèt atansyon. Nou pa dwe antre nan okenn bagay ki pa regade nou. M ba nou anpil konsèy sou paj Facebook la, ki moutre nou kòman pou nou viv san ke nou pa nan foub. Gen anpil bagay ke nou menm nou dwe fè pou nou pa parèt viktim, pou nou pa parèt koupab. Nou poko konn anyen de lòt bagay yo. Kouwè TPS. Li pa, nan tout sa l di yè, yo pa di anyen de TPS. Li pa di anyen de dosye azil moun yo genyen ki deja egziste yo. Li pa di anyen de papye travay. Li pa di anyen de IKTV 14. Men, li di de bagay pewòl la. Li siyen papye pou pewòl la. Petèt kounye a yo kapab ap gade kòman reyaksyon yo pral ye, kòman moun yo, kòman tout bagay pral ye, epi tou yo vini avèk lòt bagay ke yo gen pou yo vini avèk yo a. Antouka, ke Bondye beni chak grenn nan nou, ke li ede nou konprann nan sitiyasyon ke nou ye la yo, ke li ede nou genyen viktwa sou pwoblèm yo, ke li ede moun ki o Meksik yo, pou yo kapab viv, pou yo wè yon lòt espwa devan yo, pou yo pa wè Lèzetazini kòm sèl espwa ke yo genyen, men pou yo wè nan alantou kote yo ye yo, pou yo wè ke genyen yon bagay ke yo kapab fè, ki kapab ba yo fòs, ki kapab ba yo kouraj, pou yo kapab avanse nan vi sa a, jiskaske nou rive nan lòt chapit la. Ke Bondye ede chak grenn moun ki Ozetazini, ki ap viv nan laperèz, ki ap viv nan sitiyasyon enkyetid, ki pa konprann sa k ap pase a. Ke Bondye ouvè zye nou, ke Bondye mete limyè li nan zye nou, e limyè sa a kapab ba nou viktwa sou sikonstans ke nou pa konnen yo. Pou limyè Bondye a kapab ba nou viktwa pou yon seri de abi ke nou wè k ap fèt devan zye nou, pou nou pa pèdi, pou nou pa pèdi nan sikonstans yo, pou nou pa pèdi batay sa a, pou nou genyen li o non de Jezikri de Nazarèt. Ke Bondye beni chak grenn nan nou.